pa konn manman w? Lè fini tou depi maten sa ki eta la ye la? Si m t ap vin la avèk yon moun. E pa tèt ou m tou grate non, e pale m ap pale avè w wi. E travay m t ap fè anba wi ki fè m potko fini. Ki travay posib ou t ap fè anba k fè la eta sa a si m t ap vin a yon moun m di w? Ebyen manman, m te yon ti jan fatige frè m. Kisa w regle pou ou te yon ti jan fatige a? Kisa w t ap fè? Epi tou manman, sè m anba a depi maten. Ey gade pa pèmèt ou! Ou pa konn se yon prensès m ye la? Ou konn wè l fè jan de travay sa yo? Ou pa konn tout travay ki nan kay la e sou kont ou yo ye? Papa yon so tande! Fè vit fè sa w ap fè a non! Ou t al kouche, ou t al some, ou fè eta la. Fè sa w fè la. Oh, pitit mwen, kòman w ye? Oh. Kòman w ye, papa? Kòman vizaj la ye konsa? Anyen non. Kòman anyen an? Bon men dlo nan zye w ap kriye, men gade gade ton timoun mesye. Men w fin de pa fini nan menm la pou w di mwen anyen. Gade ton rad sou ou lè sa w poko benyen, hein, kote manman w? Men m pa ka konprann sa k ap pase la a. Si w gon pwoblèm se pou w di m, se mwen ki chèf isi a la a. Ou pa ka ret w ap kriye, dat manman w mouri. Ou pale twòp. Papa, manmi pa trete m byen ditou. Papa, m santi m pa konfòtab lè w pa la. Lè w la, se pa byen m byen non, men li mye. Men papa, m santi lè manmi te la, m te alèz. M te tankou yon moun. Kòmsi m pa fin di prensès non paske an Ayiti pa gen prensès men m te m te byen anpil. Papa, èske w pa gen yon lòt kote ou te ka mete m? Paske m pa bon pati. Ok pitit mwen. M ap aranje tout bagay. Isi a se mwen ki chèf. Si tout fwa madanm mwen pa ka kondi jan pou l kondi tout timoun yo, ke plas li pa la. Paske depi lè mwen menm mwen te avèk madanm mwen, li konnen se m li pran m avèk yon pitit. E se ou ki branch trip, se ou ki premye pitit mwen. Si w te mouri, si w te mouri, m te ka pa ka fè ankò. Ok? Men se espwa m se sou ou li ye. Aprè ou di m ou pa alèz la, mwen m vle w alèz isi a. E w ap alèz isi a. Pa gen youn, pa gen de k ap alèz pase w la. Gen 3, e l gen youn, mwen renmen l tou pase jan m renmen, m renmen nou tou lè de. A di m konte m gen 3 pitit isi a. M pran la yon pitit tou. M pa maltrete pitit li. Men fò l konprann lè l pran yon gason avèk yon pitit. M pa ta swete se manti w ap bay sou li. M pa ta swete se manti w ap bay. Ok? Ok papa. A men, m pral poze m anba, m pral benyen, m ap tann madanm nan vini. Pou m mande l kòman bagay yo ap pase nan kay la. Paske m pa ka konprann vizaj ou menm. Ok? M ap aranje tout koze. Tout bagay ap antre nan lòd. Tande pitit mwen. Pwomèt ou sa. Ou konn papa w renmen w. On sèl pitit la, epi kounya la pou m ta kite li pase konsa. Ann ale. Madam m felisite w wi, paske m vin la m jwenn lakou a byen fre, byen nòmal. Bon ou konnen e fi. Ah ou konnen, ou konn madanm mwen toujou byen pwòp. Wi se sa. Bon cheri ban m yon ti pawòl. Yon ti bagay tou piti m ap di w wi, pi pa fache non. Non. Se yè aprè midi m sot travay, epi m frape baryè a, frape, frape pa gen moun ki reponn mwen. Men se lè m vini m wè se Ketou ki vin ouvè baryè a pou mwen. Ti figi l fennen, ti po do li, ti rad li sal, m di Ketou, men sa k pase? Mwen mande l, men sa k pase? Li di m non, e papi, e bagay, bagay. M di non, ou gon pwoblèm. Se aprè l ap di m, bon papi, e se manmi l k ap mal fonksyone avè l, li bay lòt timoun yo plis enpòtans pase l, bagay sa. M di, men manmi w pa ka bay lòt timoun yo plis enpòtans pase l, se nou 3 ki nan lakou a. Ok? Bon, se aprè, bon, kounye a la, li di m, wi, ou mèt si, li di m, bon papi, si w pa kwè, m mèt bon, m pa konnen menm, men se ou menm avèk, m pa pran sa l di a pou levanjil non. Alò se ou menm ki pral konnen si sa l di a se vre. A ou konprann? Enben ok. Ketou viv anndan kay la tankou ti granmoun. Bon, m pa kwè sa non, m pa gen granmoun la. Ketou viv anndan kay la tankou se de granmoun mwen menm avè l e de granmoun. Ketou vin fè sa. Talè! Konsa? Wi. Ketou al benyen. M poko ap benyen. Tèt chaje. Ketou vin pran manje pou manje. M poko ap manje non. Amen. Tout timoun yo gen dwa chita ap jwe, m di Ketou, ou pap jwe non. Nan ka sa nou pa ka jije l konsa non. L al chita bò baryè a. Ti men l nan machwè l tankou s on timoun ki nan mizè tankou ti Sentaniz. Bon, mwen kòm mwen m pa chita, m pa chita, fòk nou, fòk mwen fò m jere sa avan m al. Men li di m li pa gen anyen, bagay sa yo, yon dènye lè l ap pale ak timoun yo, li di timoun yo e paske e pa ka manman l li ye, ki fè manman l pa bay li. M di, oh! Ki jan m viv avè w ki fè se konsa w pale? Li di, oh non manmi, e pa konsa, e pa konsa e manman jere pitit ou pa manman m, ou pa t ap janm jere menm jan a pitit ou. M di, oh! M di e pa manman w m ye? Li di non ou pa manman m. M di, a enben oke, m ap tann papa w vini pou m pot papa w plent pou ou. Epi lè m ap pale ak Ketou, lè m ap voye Ketou nan lari, se li al rele sou kò li, li al. Antoulèka, bon, mwen m ann rele Ketou paske mwen fò m fini avèk dosye sa. Fò m rele Ketou! Wi, papi! Ou konprann? Fò n fini ak dosye sa. Wi, fò n fini ak dosye sa. Mwen, wi, papi. Bon, ou konnen Ketou, paske men manmi w la. Ou konprann? Paske yè ou rele m, ou esplike m yon bagay, m pa ka kenbe l nan kè m pou kont mwen. Sa di fòk mwen esplike manman w sa k pase a. Ok? Ou te di m manman w ap maltrete w, l ap sèvi avè w mal nan kay la. Donk mwen jis bezwen konnen èske se vre. Men manman w la pa ka bay manti. Kidonk lè w di l sa, li di w manti. Wi, li di m se manti. Manman w di m se pa vre. Mwen menm ki konn fè bagay sa yo? Wi. Depi kilè m konn fè bagay sa yo? Depi lè papi pa la. A men kòm ou te di konsa Etye pou papi retire w anndan kay la pou w ka viv pi alèz, kòm se sa k fè w pase sou kote, enben papa w mèt retire w anndan kay la, oke m pa gen pwoblèm, m ap viv a de pitit mwen, m pa gen pwoblèm. De preferans si l ta fè sa l t ap pi bon. Ey, ey, Ketou, Ketou, Ketou. Sa manman w di an se vre. Kòman sa l di an se vre? Men sa vre, se vre, se konsa. Sa vle di se li menm ou kwè? Non, se pa sa. Mwen m ap pale avè w, wi, se sa. Ou konfime sa. Hein, atitid sa ou ban mwen an, se sa. Ou ban m tò, ou ba l rezon. M pa ba w tò. Ebyen ok papa. Ketou! Ketou tonnè! Wè li? Men se pa, wè li? Se pa posib. La se kay la nou konnen, sa tout sa e devan kay la. Ou konprann? Tout sa e devan kay la. Ou konprann? Ok, gason. Ok, antre bak, antre bak, antre bak. Ok, gason. Antre, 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 antre. Mèt ban m kenbe pou ou, patwon. Oh, ti gason, ou genlè sèvi ak papa. Anpil wi, patwon. Ok, zanmi m. Wi, patwon. Wè la, Wi. ou rive. Ok. Wè tout sa yo la, se lakou a. Wi. E si w wè la? Wi, patwon. Wè la menm chen m pa mare la, alevwa m ta bay moun dwa pou l vin ponpe nan bout la kounya la. Wi, patwon. Si w wè gon moun k antre la, se yo k ba l aksè pou l antre isi a. Wi, patwon. Se mwen, madanm mwen avèk de pitit fi avèk yon jennonm ki se pitit madanm mwen. Sa di m gen twa pitit la a. Wi, patwon. Ou wè li? Wi, patwon. Chen an se dèyè l ye la. Wi. Pa kite m jwenn watè chen nan lakou a la. Wi, m ap fè tout sa w di m yo, wi, patwon. Ou pa ka pa fè l, se travay ou vin travay. Ou pa fè l, m ap voye w ale. Non, patwon, pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa w di m. Ok, sa va. Les filles! Kote bale a? Kote bale a ye la? Ok. Les filles! Wi, papi! Sa se pou ou, gason. Wi, patwon. Wè sa? Wi. Lè pou ou leve, wop ti jou. Se pran bale w, bale! Bonswa papi. Oh, bèl pitit mwen yo, kòman nou ye? Sa ye la papa, kote w pral avèk bawon lakwa sa? Atansyon, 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 atansyon mwen, atansyon mwen. Kontwole sa w ap di a bouch ou. Ok? Fò kontwole sa w ap di a bouch ou. M pa ka. Ok papa, ok papa, men sa l vin fè la? Monchè se yon sitwayen m vin la pou vin travay isi a. Ok? Paske isi a te bezwen yon moun ki pou travay la. Papa ban m di w yon bagay. M panse malgre yo trete m tankou sèvant nan kay lan, men m panse si w ap vin avèk yon moun nan kay lan, m se premye pitit ou, dabò ou ta sipoze fè di m sa avan. Non, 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 non cheri, ou pa la pou sa. Ou se rèn isi a, ou se prensès isi a. Se de boul je nan tèt mwen m gen la. Sa vle di m fò m pa jwe avè l. M sipoze m ap travay fò m ka pran yon moun ki pou kapab pran chaj lakou a. M pa ka gen de bèl bebe konsa pou ap bare lakou. Men m pa t de oh mezanmi, gade zanman m. Wè isi a? Wi patwon. Wè de medam sa yo? Wi patwon. Wè devan pitit mwen? Wi patwon. Mwen lougawou, m tout bèt. Koupe yo kout je. Wi patwon. Pa gade yo. Non m pap gade yo non patwon. Ok frè m. Se lakou a pou ou jere may ou. Wi patwon. Yo ba w ti moso manje, degaje w. Wi patwon. Isi a m pa jwe avèk moun k ap vin derespekte ak pitit mwen. Se poutèt sa m mete w la, se vin fè sa m ba w fè a. Wi patwon. Ok zanmi m. Wi patwon. Aprè sa, madanm mwen se madanm mwen k ap ba w rès prensip isi a. pawòl m gen pou m di w. M renmen w. M renmen w tou, freo. Kèt, men pa jan de renmen w panse an. So, m renmen w, m vle pou mwen menm avè w fòk fè yon sèl. Freo, sa w ap di la, ou serye? Wi, m serye. E ti renmen sa w ap di a tande nan bouch ou. Oh. Men m pa ka. Ou gèlè gon move espri k antre nan tèt ou. Non. Gade, pa janm repete m pawòl sa ankò, tande. Men nan ka sa, kisa w vle m fè? Freo, ou konnen m pa ka derespekte w. E m pa konn derespekte w, e m pa vle derespekte w tou. Men se Kidonk, fè respè w, oke? Men se santiman ke m gen pou ou an. Freo, non! Ok. Ah ah. A pa e ou patwon? Bon, men, dòmi ou vin dòmi isi a? Non, patwon, patwon, yon ti kabouch. Tèt m ap frape yon baryè epi ou menm se kò w ap kale. Se la m mete w, nan chanm m te mete w. Non, patwon. Kòman non an? Yon ti kabicha m ta fè wi, patwon. Men se pa e pou lakou a m bon. M pa bon pou anndan salon an la. M menm bon pou lakou. M ap frape yon baryè, se kouri t ap kouri dèyè m. Konnen patwon, m fatige. Gad yon koze, ou fatige, ou pa ka travay. Al lakay ou. Di m kote kò boubou epi bat deyò al fè yon tou. Sa pa repwodui ankò papa. Anben ok. M ta swete sa zanman m. Papa, sa k ap pase konsa? M pa konprann. Sa k pase? M tande w anpil bri, w ap pale byen fò anlè, poukisa? Men non, misye se travay li vin travay isi a. Misye se pa nan pansyon misye vini. Misye se nan pansyon misye vini isi a. Ok, se travay l ap travay men w pa oblije pale fò avè l konsa. Men non pou m frape yon baryè pandan 3, 4 fwa epi gon moun k ap travay isi a, poukisa m vin la? Ok papa. Apa l di l p ap fè l ankò? M tande l. Mwen di l, mwen di l m ta swete sa wi. M di l m ta swete sa. Ok papa, kijan jounen an te ye? Li te byen cheri. E manmi kote kòman manmi ye wè? Kounye a m kontan wè w. Kounye a m kontan wè w. Sa e rèn kay la. Se rèn kay la. Bon rèn nan. Wè, fèmen je w wi. Wi patwon. Fèmen je w. Wi patwon. Lè m ap di men rèn kay la, fèmen je w, m p ap pale avè w. Fèmen je w. Wi patwon. Men rèn kay la. M kontan sa cheri. M kenbe konsa. Manmi anba? Wi. Ok cheri.